granmoun la m gen randevou avè l. A cheri, yo pa pou ti bèy la, men paw la pa manje menm. Non, non, mwen distrè kounya. Pa pran ti tan, pa pran ti tan, pa pran ti tan. Pa lontan non, pridan deyò, cheri. Pa gen pwoblèm cheri, m ap vini. Ok. Se fè tcheke vwazin nan pou mwen, paske depi talè m ap veye vwazen an, kon vwazen an pa nan travay, mwen vwazen an pase ale nan travay, antouka men lakay la, men bo vwazin nan pou mwen. Paske mwen vwazin nan, pa vwazin nan. Vwa! Vwazin! Wi, Vwa! Oh! E la jounen vwazin? M pa pi mal non. Ok, ok. Yon ti tan mwen la, m ap pati ou. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M pa konn kilè vwazin an pa. Kilè ou t ap manje ou pa kite vwazin an. On vwa, yon ti dlo, m fin pran sa m ta pran yon ti dlo mwen bwè la, m pa konn si w sa va votre sèvis. Yon ti dlo ye la. Ah, pa gen pwoblèm, pase. Pa bwè tout non. Pase depi ou wè se ou m wè bò kote m santi m pa ka bwè dlo menm. Ebyen bwè amou. Kòm ou renmen m la, m pito ti okipe m mwen. M pa konn si w ap chita, sa w di? Non, m ap pran m ka toujou la. Pase m al di m gen kèk bagay pou m di w. Ah, pa gen pwoblèm non. Mèt chita. E kijan semèn nan ye menm vwazin? Ah, m pa pi mal non vwa, m pa pi mal. M la konnen n ap lite. Ok, ok vwazin. Wi. Vwazin, ou konnen depi lè m wè w la vwazin, depi lè w fè parèt nan kay la vwazin, konnen m renmen w vwazin, m santi m pa konn kisa m. Ok, vwazin. Pou jan mari m ye avè w la vwazin pou se sa w ap di vwazin? Non vwazin, vwazin m pa ka sipòte m pa di w ankò. Lè w wè vwazin an soti lè nan travay la la, se la gad m ap veye vwazin an la, konnen depi m oblije vin la, m di m pa ka pa di w sa. Bagay sa m pa ladan l paske m renmen ak mari m byen ak mari m anpil m alèz avè l jan mari m ye avè w la vwa. Bèl sa li m pa renmen l. Non e pa, non e pa, e pa vwazin mwen menm. Vwa, m pase pale w pa di m fè w malonèt non. Bagay sa w ap pale a si w te ka fè yon ti soti t ap rete mye. Pa di m fè w malonèt non. Antouka pa gen pwoblèm m ap prale men antouka kòm mwen te nan tou sa kenpòt lide w fè a wa di m. Non, men wout la wi. Pou mwen bliye non kenpòt lide, kenpòt lide a wa di m wi. Men wout la vwazen. Anben ok. Antouka m kote si w toujou mal di m ale a. Nan ki zen vwazen sa ap mete m la? Bon vwazen an la, li genlè vini la, la mari m ap bay ti rès nan men pou vwazen pa fè lòt fanm pi renmen se mwen li bezwen. M tèlman sezi, menm ti dlo a li fè m pa ka bwè. Men pran vwazen sa. Oh, wa. Oh, wa, sa gen la menm. Te mare wi. Oh, se ou konnen la fi. Ok. Ki aktivite? Konnen, nèg atè a. N ap fè yon pwomennen la. N ap fè yon pwomennen la, ou konnen. Nan lari m te la, m ap wè ti la, lakay la kounya. Ok. Ou gen sou bezwen, ou gen sou bezwen, ou pa ka pa pou rete chita. E sa ye, e sa ye. E sa ye. Mwen konnen lapè non gason e pou tout gason. Pa di m pa vle di non. E di m non vwazen, kisa w vini? Chak fwa m gade, m sonje se te ou menm ki te nan plas mwen. Ay, pa di m sa di m vle kriye chak m vle di sa. Non men pale se yon pwoblèm ou gen vwazin. Se yon pwoblèm ou gen vwazin, m ka ede w, si m ka ede w. Nou pa gen pwoblèm ak sa. Paske monchè m pa ka pa di w sa. Avan yè, m bezwen pran ti monnen se ou menm ki te pare m. Sa k fè ou te pare m? Paske se patnè a lòt nou ye. Non, patnè ak patnè nou ye. Konnen nou pa gen pwoblèm antre nou menm. Monchè, madanm an la. Pa tèlman veye non. Kisa w ap di m la vwazen? Pa tèlman veye. Sa w di la vwazen? Jan m di w la, madanm an la pa tèlman veye. Ebyen vwazen, di m yon ti bagay, si w konn ti bagay de li. Paske gason ak gason nou ye. Monchè, m pa ka ba w tout nèt. Manzè ni pa, ni pa, jan w panse a li pa konsa. Depi m di w patnè, jan w wè m di w la. Sa w vle di a, se tankou ou vle di manzè gen lòt nèg deyò. M te pa di w sa monchè, gason ak gason, depi m gentan di w sa, fòk ou gentan sou mwen menn. Fòk ou gentan sou mwen. Sa vle di, tou senpleman, m kwè jan m di se mwen ki te di w anyen. Non monchè, m pap di yon bagay konsa monchè. Paske dakò, se yon jèn jan w ye, ou menm, ou menm, ou menm rilaks. Men ok, pa gen pwoblèm non vwazen. Anben ok, pa gen pwoblèm vwazen. N ap pale tande. Ok, ok. M pa konn sa k pase. Pou dat son dlo fin degaje m antre, sa k dwe pase? M fè yon ti chita la pou mwen si mwen pa wè. Non, li pa konn dire deyò konsa. M pa kwè sa vwazen an di m lan e verite. Pou madanm mwen li gen lòt nèg. Antouka m pral lakay la. Se mache m pral mache sou li. Tinèt! Cheri! M bezwen m pale avè w. Cheri, sa k pase w rete deyò konsa? Kanpe, m bezwen m pale avè w, Tinèt. Kisa w gen? Tinèt. Tinèt. Nèg ou gen m bezwen konnen ki nèg ou genyen. Hey! Kijan w rive sou mwen la, Sodo? Jan w tande a, Tinèt. Jan w tande a. M bezwen konnen nèg la ou gen an. Ki nèg m gen? M pa konprann ou. Ou pa konprann? Di m sa k ap pase, m pa konprann. Di m non cheri, cheri sa k gen? Sot lage m, sot sou mwen. E pa se, m konn se jwèt w ap fè. Ye pa bon kou ye. Ye pa bon kou ye. Ye pa bon kou ye. Cheri esplike m sa w gen cheri, sa m fè w. Bon maten ou santi nou byen pwòp la kounye a m ap. M ap travay di m ba w manje nan kay la. M ap travay di m ba w manje nan kay la. Chak m soti se nèg ou vin rantre nan kay la. Cheri kote m jwenn nèg sa? Ou konnen m pa t ap konnen? Ebyen vwazen an ki di m sa. M konnen. Kisa? Chak yon nèg parèt la l ap wè yo. Vwazen an ki di w sa? Haa! Bondye k fè m te pati avè l. Cheri, ou wè vwazen an se nan divizyon li met, li bezwen mete m ansanm avè w. Ou konn sa k pase cheri? Gade pou w wè. Ou mèt sòti. Sòti fè vwazen an wè w sòti. Epi lè w fini, w ap pase yon pwa mwayen vin sere anndan kay la pou wè kon sòti pou wè si vwazen an p ap kouri kouri vin ban m pawòl la. Cheri, anvan w aji, avan pou w kouri fè sa k pa sa, se pou w reflechi avan. Swiv pou w wè si pou w wè sa vwazen an ap fè. Si w vle kwè m, ou mèt fè sa m di w fè a, w ap wè kijan bagay yo ye. Wi, e poukisa w pa di m sa lontan? Pou pa di sa m lontan. M pa ba sa enpòtans cheri paske m konnen sa m bezwen. Ebyen lè w fin gade w a fè vwazen an tou. M pa sa m bezwen nan vwazen an tou. Ebyen cheri m pa di w kisa pou fè. Sa m di w fè la w ap wè reyaksyon vwazen an kisa l pral fè. Non cheri m pa bezwen fè lage m lage m lage m lage m. Antouka la, m santi m an dèy la. Kòm madanm nan di m ay fè yon prèv pou mwen, mwen fè prèv la pou mwen. M nan fè tankou m soti vrèman, m ap fè wè tankou m soti, m ap retounen lakay la. M ap rantre Bondye. Jodi a fè m pran klèv mabount nan lari. Ah, genlè jodi a vwazen an pap vin bonè, m te di fò l bwè kleren jous la bon. Men m konnen m pral laba, m konnen l ap vini tou sou. M pral laba. M ap veye la depi chaje koub la m ale. Wa! Vwazin! Vwazin! M kwè li wè m pati. M kwè li wè m pati. M pa yon vòlè. M ap pase nan devan pòt la wi. M ap pase pa la, m ap pase pa nan chanm nan pou m rantre andedan. Vwazin! Wi! Wi! Te talè m ap rele w, m pa tande w. Bon, kijan w antre anndan vit konsa? Bon, kay la se pou ou ye, konsa se kay w ap peye pou antre. Ou bezwen, m pa konnen se deyò pou te kanpe pou rele m, m pa tou pa, annik ou antre. A vwazin monchè, bon vwazen an pa la vwazin, se paske m ap veye vwazen an, m wè vwazen an pa la, m oblije vin la. Wi, vwazen an pa la, e aprè? Non, kòm m te gentan di w bagay, kòm m te gentan di w bagay, di m. Ou te di m yon bagay, m pa di w m gen mari, men se nan divizyon ou bezwen mete m ak mari m, e pa vre? E pa vwazen an bezwen, non, se ou menm mwen renmen. Vwazen, genlè vwazen ou bezwen. Non, se ou menm mwen renmen. Men ou pa konn si w bezwen m ap oblije pran vwazen an pou ou. M pa nan bezwen avè w la, se ou menm mwen renmen, m pa nan kòl a vwazen. E sa k fè w mete m nan pwoblèm nan? Si w deside pou w di m wi, di m wi yon fwa. Kisa m di w wi a? M gen pou vann, m ap mache, on machann ou konnen m ye. E sa k fè w met wè rele mari m wè di sa m pa di w, ou fin vin pou mande m fanm, m pati dèyè w, ou fin wè rele mari m pou di m. Sa fè nan men bon. Ah, se ou menm k ap nan men madanm mwen la. Ou te la, ou te la. Ah, sa w pa di madanm mwen, ou pa jwe madanm mwen la avan, hein. Non, bwa. Ou pa jwe madanm mwen. Ou mèt kanpe la, m ap vini. M ap pran konnen kilè mwen jodi. Ebyen kouri! Poukisa? Men li pati an wi. Ou te vle m te pale w, ebyen se sa m te di w la ou te vle manje m kounye a wè kiyès mwen ye. Mwen blije, m ap goumen avè w. Ou te vle manje m. Kounye a la si w te kite m. Ou te kite m, sa w te vle? Kisa w te vle? Ann ale cheri, ann ale. Se pou nou kounye a nou wè. M ap goumen avè w, m ap goumen avè w.